kounye a la, kisa w te vle pou fanm sa fè? Ou te vle pou l te monte rezo? Pandan Miami Boy ap pale de se de bagay ki pap fè l plezi, ou te vle li menm tou pou l vin te vin kanpe an chirepit? Sa rele entèlijan. Sa rele entèlijan. Li sipoze konnen nivo l. Li rete entèlijan. Men sa pap rete konsa. Sa pap rete konsa. Nan nivo l te renmen Miami Boy la, l pa renmen l nan nivo a ankò. Men li respekte efò Miami Boy fè pou li. Se vre Miami Boy ka fè kaka. Kaka ekri kaka. Kaka rete kaka. Men, men, li respekte sa Miami Boy fè pou li. E sa l ap kontinye fè pou li. Paske anpil nan nou fanm, fòk nou pa aji pa emosyon. Gen anpil fanm m ap gade k ap di nan kòmantè, oh ti Sina, oh madan gason. Anpil nan nou, lè yo fout li deyò, nou p ap ba l moso kote pou l dòmi lakay nou. Nou t ap di l te konn gen bèt li. Nou t ap di l te gen Bugatti. Nou t ap di konsa li gen gwo valiz. Nou t ap di l te gen gwo linèt. Nou t ap di l te gen tout bagay. Nou t ap repwoche l, nou pa t ap kite l fè yon jou swa lakay nou. Nou ipokrit. Fout kite moun nan viv vi l ap viv la. Paske se li k konn kisa l gen bezwen. Lavi l pa depan de ou. Pou l al fè bèk fè, pou l al aji pa emosyon, demen maten kounye a la, lè li nan move vi l ap dòmi nan machin, èske w ap fè l fè detwa jou lakay ou? Èske w ap desann kabann lakay ou ba l dòmi? Lakay li gentan rete lakay li deja. Li gen pwoblèm, pwoblèm nan make a 20 p, l ap bat pou l soti nan pwoblèm nan. Men se pa pawòl nan bouch ou k pral vin fè l kite pwoblèm nan. Paske pawòl nan bouch ou ba l plis pwoblèm ke pwoblèm. Paske anpil nan nou, nou ipokrit. Nou t ap fè l fè 2 jou swa lakay nou, nou t ap kale do l nan baz. Nou t ap kale do l. Jounen jodi a, se sa nou ka di nan kòmantè, men nou pa ka di anyen de vi prive l. Men si l ta fè de twa jou swa lakay nou, lè konsa l te gentan vann nan zobop, nou t ap fè foto l, nou t ap fè videyo l, nou t ap pibliye l sou TikTok. Sa rele entèlijans antanke fanm. Wi li sipoze viv konsa. Paske fò l konnen nan moman lè l nan nesesite. Men tout bagay gen yon kòmansman e chak kòmansman gen yon fen.